pa fè. M tande anpil blondinetèz yo k ap voye pye, k ap voye pye. You guys have to be fair. Listen, listen to me. You guys have to be fair. The video, ti bout videyo nou wè k lage a, m te gentan rele Drama maten an, Drama ban m yon ti background de videyo a. Misye Yves te Miami, yo envite l nan yon fèt, li rankontre a madanm nan la. Èske m ka di se sa l ye, se pa sa? M pa ka di plis ke sa, paske se sa Drama di m. Sa se yonn. Men sepandan, e si m vin di ok, Misye Yves pa fè sa vre, se buzz, this and that, epi demen Dye vle fi an vin moutre tèt sou lè l t ap pale a Misye Yves de bagay otreman. Se sa k fè ke m pa t la, m pa ka diskite pou Misye Yves. Ke m ka kanpe m di, Misye Yves pa fè sa vre, Misye Yves pa t nan pwogram nan vre, se fi an ki vin antre sou li k ap fè soumoun li. M pa ka fè l paske e si demen Dye vle fi an vin moutre di men tèks kote m te konn ap tèks avèk Misye Yves mari Blondie an. So m pa ka fè diskisyon pou Mesye Yves. M ap gad kamera. Mesye Yves fè respè w. Kòm ou pa konn zen Facebook, ou pa konnen moun sa yo se ènmi Blondie yo ye. Rezon k fè m padone w paske ou pa tèlman zenyèz. Ou pa zenyè. Ou pa konnen kiyès ki zanmi Blondie, kiyès ki pa zanmi Blondie. Ou pa konnen kiyès ki pa vle wè l, kiyès ki vle ekspoze l. This thing you don't know. Lè w vin Miami, se pa tout kote pou w ale. Lè w vin Miami, se pa tout moun. Unless moun nan se yon blan, yon Spanish, depi se Ayisyèn yo ye, fèt atansyon avè yo paske ou pa konnen kiyès yo voye ki vin teste w, ki pou fè madanm ou parèt mal. Ok. Ou pa konnen kiyès y ap voye ki pou vin teste w, ki pou fè madanm ou parèt mal, ki pou fè w parèt lèd nan figi fanatik yo. Konnen Blondie gon lame dèyè l, si lame sa a deplwaye nan bouda w pitit, li p ap bon pou w mesye Yves. Si lame Blondie an deplwaye nan bouda w, li p ap bon. Ou wè se yo deplwaye nan bouda fi an la a. You need to be, paske se pa paske ou pa ou zenyè, ou pa zenyè. Menm si w pa zenyè, lè w al Miami, ou pa ka hang out avèk fanm ayisyèn pou w ap parèt avè yo nan kamera. Ou pa ka fè sa. Ou ka al nan Spanish, ou ka al nan blan, ou ka hang out, si w bezwen al nan strip club, hang out avèk moun sa yo. Paske ou pa konnen kiyès nan ayisyen sa yo y ap voye vin teste w, vin sonde w, ki pou vin fè w parèt lèd nan figi madanm ou, nan figi fanatik yo. Sa se yonn. Ok. Let's be fair. Bout videyo an parèt la, nou wè kijan bout videyo a parèt. Madanm nan, kòm se Blondie l ap imite. Kòm se Blondie l ap imite menm pandan Blondie te a D-Perfect an Ayiti, D-Perfect t ap fimen avan. Nou wè kijan? Nou pa wè, on reverse psychology li ye. D-Perfect t ap fimen avan pale nan kamera a, epi D-Perfect ap rale nyaj, epi Blondie parèt, Blondie rale nyaj tou. Kounye a, fi an parèt avan pou l imite Blondie, pou l imite Blondie wi, li parèt avan kòm se li menm ki pran plas D-Perfect la nan videyo Blondie an, epi l ap rale nyaj, epi l lage l bay Misye Yves. Sa a se yon pi bon buzz li te ka ye. Li te ka yon pi bon buzz pou Mesye Yves pou l met mizik li deyò, madanm mwen fè sa avèk D-Perfect an Ayiti, bon mwen m fè sa avèk yon lòt fi. Èske w konprann sa m di w la? Se konsa l te, se konsa m wè li, men sepandan, pi gwo pwoblèm mwen gen avèk videyo a moun nan ki bon, ou konn sa l make? Li make at Florence, at Florence whatever. Moun nan voye l ban mwen nan WhatsApp mwen yè swa. M ap poze tèt mwen kesyon, madanm ki rele Florence lan, kisa k nan tèt li? Èske se kaka bèf oubyen se kaka poul? Kisa k nan tèt ou egzakteman? Kisa k nan tèt ou pou pran yon videyo konsa pou poste l sou paj ou? Kiyès k ap ba w konsèy? Kiyès ki kanpe avè w? Kiyès k ap ba w konsèy? Kaka konsa, pase konsa, de misye Yves, de moun ki konekte a Blondie, sa pa dwe enterese w. Ou ka dwe chita in the background w ap griyen dan w. Ou ta dwe ap griyen dan w di yes. Ou ta dwe rele yonn nan kaka paj ou yo konn ap takine Blondie yo. Kijan kaka paj yo rele ankò? Pase m pa al nan kaka sa yo. Kijan kaka paj yo rele ankò? Lage l ba kaka paj sesi, ba kaka paj se lòt bò yo konn ap bigòp ou yo. Di kaka paj, men yon bagay mwen jwenn de mari Blondie la, men al fè zen. Si w pa egare ou pa enbesil, bagay konsa, bagay konsa pa ta dwe, bagay konsa pa ta dwe sou paj ou, pa ta dwe ou menm ki poste l. Ou dwe voye l ba yonn nan kaka paj yo k ap sipòte w yo, yonn nan moun, yonn nan kaka paj yo ki gen foli fè zen yo k ap sipòte w yo. That's not smart. You not smart at all. Ou se yon foulay. The music fits you properly. Yo di w ti mamoun, ou se yon ti mamoun vre. E yo rele w yon foulay nan videyo ki te a, you are a foulay. Si w pa t yon foulay, si w pa t yon foulay, ou pa t yon egare, videyo ki gen pou wè a Blondie Ferdinand, bagay ki gen pou wè a Blondie Ferdinand, bagay mari Blondie Ferdinand pa ta dwe poste sou paj ou. Ou menm ki poste avèk men pa w, sou paj ou, menm lè se yon moun ki admin poste, yo te dwe kwape yo fè retire kaka konsa. Bagay konsa pa ta dwe regade w. Bagay konsa pa ta dwe regade w. Li pa ta dwe regade w paske ou pa zanmi Blondie. Ankò, Blondie se yon moun ki te mete w sou moun ke w te vle kraze sou Facebook. Menm lè w te wè mari Blondie t ap koupe avèk yon fanm la, ou te ka fè foto a voye l bay yon lòt moun, sa pa dwe regade w. Sètadi ke w ap swiv moun sa yo. Moun sa yo se enèji w. Moun sa yo se moun ou enspire de yo. Sètadi ke you can't let it go. Sa vin demontre w ke ou raz amò, ou se yon foulay, ou se yon ti mamoun vre. Tout non yo ba ou yo sanble w, paske ou pa ka egare konsa, ou pa ka enbesil konsa. Ou pa ka, yon moun pa ka egare konsa. Ki ta di w kounye a la, Blondie pa t ap janm fè sa. Blondie ta jwenn yon foto, ba ou ap fè tenten l, ba ou nan strip club, Blondie ta pral poste l sou paj li. Blondie t ap di konsa, Drama, men m jwenn yon zen la, men Drama. Li t ap di Drama, men pran sa a. Li t ap di Raf, men yon bagay mwen jwenn. Blondie pa t ap janm poste l sou paj li. Men diferans ant Blondie ansanm avèk nou. Blondie konn jwe, li gen moun ki ba l konsèy, li gen moun ki kanpe avè l. Videyo konsa, menm lè l te laverite, menm lè l te buzz, menm lè l te fake, li pa ta dwe sou paj ou. Ou pa ta dwe poste l. Ou dwe bay yonn nan kaka paj yo poste l. Kiyès k ap ba w konsèy? Kiyès ki kanpe avè w? Kiyès k ap ba w konsèy? Kiyès ki kanpe avè w? Dayè, tout moun ki di Blondie pa mesye Yves lan kaka k ap fèt, manti n ap bay. Ok? Manti n ap bay. Dayè, se pa premye vè k kraze nan gouvènman. Ok, kounye a la nou pral di konsa paske misye Yves out Miami avèk on fi, y ap fimen kounye a la pou Blondie kraze fwaye l. Kraze fwaye l pou kisa? Kraze fwaye l pou bouzen? Kraze fwaye l pou kisa? Blondie ap fè buzz. Si mari l deside ok, m al nan vakans oubyen m vin choute mizik videyo Miami, m ap fè this, m ap fè that, m avèk yonn nan aktris yo, m avèk yonn nan moun yo, m ap hangout. So, li pa ka hangout? So, lè Blondie t ap fè buzz avèk T-Perfect la, nou tout te happy, we are happy. Kounye a la, li menm li avèk yon lòt moun, l ap fimen menm sa Blondie t ap fimen an tou, nou twouve l se yon pwoblèm pou Mistè Yves. Gade machè mesye, lanmerd, lanmerd, avèk de twa R nan merd la ankò. An vouzan pou nou ankò. You guys need to be fair. Tout blondinetè ki fache pou videyo an, you guys are fake and you guys need to be fair. Paske Blondie avèk Mesye Yves se menm pwason kraze nan bouyon yo ye. Menm, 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 menm 9, menm 6 lan yo ye. Ok? Si m te dakò, m t ap ri lè Blondie te pran, D-Perfect t ap fè live l ap fimen, epi l te pran kijan yucca lan, yucca, whatever, hookah, hookah a, li te pran l, lage, lage l ap fimen, epi Blondie moute vin pran l, epi lage nuaj tou la nan figi nou nan kamera. M pa ka fache! M pa ka fache pou Misyè Yves ki fè menm bagay la tou. You're not fair. Ou pa ka fache pou Misyè Yves ki fè menm bagay ke Blondie fè avèk whatever, D-Perfect an Ayiti. Fò nou ka konprann sa. Mwen menm videyo a pa fè m anyen. M pa wè l gen anyen. Bon mwen menm kontan l fèt paske Misyè Yves gen album li ki pral soti. Si Blondie fè l li ka fè l tou. Ok? Si Blondie fè l li ka fè l tou. Sof ke fè l avèk yon lòt nasyon. Ou pa ka vin fè l la nan Ayiti. Ou pa ka vin fè l nan Lelo Haiti, ou pa ka vin fè l nan Miami, paske ou pa konnen kiyès ki renmen Blondie, ki kont Blondie, kisa y ap fè. Dayè se yon pi bèl pwomosyon li ye pou Misyè Yves la kenbe kenbe fokis lan sou avèk Blondie epi pou lage mizik ou deyò. Se yon pi bon pwomosyon li ye. Ok? Pa gen moun ki di Misyè Yves pafè. Misyè Yves pa pafè. Oh oh. Kounye a ki gason ki jwenn yon fanm vin ouvè pou ou, madanm ou pati nan vwayaj pou yon mwa, yon fanm ouvè pou ou pa pran, ou met kapòt ou pran, kout manchèt nan do pa gen mak, depi ou pa pran maladi, epi yo pa bare ou, sa k pou di w ti misyè Yves pa koupe l, li ka koupe l, pase m pa ka jije, m pa ka pran pou li paske m pa t la. E se gason, gason yo menm kenpòt fanm ki ba yo, y ap pran pa e bay w ap bay. L ap pran, men l gen madanm li. An Blondie kite a mesye Yves, nou genlè pèdi yon fè, hein. Sof ke jan de bagay sa yo, mesye Yves pa fè yo nan kominote a, pa fè yo avèk fanm ayisyèn, paske pa bliye madanm ou se yon sipèsta li ye, se yon moun ki rekonèt li ye, nou pap pran l nan men w. Fè l yon lòt kote avèk yon lòt nasyon, fè kaka yon lòt kote, fè bòz la avèk yon lòt nasyon, pa fè l. Menm ki se bòz, ke se laverite, nou pa bezwen l nan kominote an. Fè l lòt kote. Paske nou pap pran nan men w, pa derespekte madanm ou nan figi nou. Paske w konnen madanm ou gen yon lame nan dèyè l, n ap deplwaye nan bouda w. N ap deplwaye nan bouda w, nou pa nan rans. N ap deplwaye nan bouda w. Epi, ban m di w, sa ki pi dwòl lan, videyo an soti menm lè ke yo ta voye l bay ti mamoun madanm foulay la. Li ta dwe ignore bagay konsa, voye l bay yonn nan paj yo k ap fè zen yo, di men sa m jwenn wi, e demare Blondie an. Men l te nan yon fèt Miami, men ak kiyès li t ap hangout, men sa k pase, men sa k pase. Ou pa pran bagay konsa poste sou paj ou. Bagay konsa pa dwe regade w. Paske pa bliye Blondie se yon moun ke w pa vle wè. Blondie se yon moun ki fin mete w sou moun ou te bezwen kraze l ankò. Pa bliye Blondie se yon moun ou di li pa anyen, li pa sesi, li pa sela, bon se te yon senp anplwaye. Senp anplwaye sa, sa l ap fè pa dwe enterese w. Si se pou paran sa fè A, ou vle fè A tou, se li fè yon move, ou fè yon move tou. Ou son stupid, ou son foulay, ou son egare, ou son fanm sòt. Ou sòt pi mal pase panyen pèse k ap pote dlo. Ou sòt amò. Kounye a w fè sa la w panse se kraze w kraze bouda Blondie. Non, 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 non. Kounye a tout blondinetè yo reyini nan bouda Blondie. Yo pral achte, yo pral gade mizik lan, epi yo pral di misye Yves kaka. Men nou menm nou p ap pran l nan men w pou nou pou di misye Yves. Joama p ap kite w di misye Yves kaka. Mwen m p ap kite w di misye Yves kaka kòm yon blondinetè, paske Blondie te fè menm bagay misye Yves fè a. Ok? Si Blondie ka fè, misye Yves ka fè tou, paske se de atis yo ye, k ap chèche spotlight. E Blondie se yon atis, misye Yves se yon atis li bezwen ye, paske se madan mari atis. Ok? M p ap pran l nan men nou. Ou pa ka, bagay misye Yves pa dwe enterese w. Paske fokis sou tèt ou. Bon nan moman la se repare pou t ap repare sa k ap pase sou do nan moman la kote Kiki di l vann ou fo bwa epi ankò ou di pou lese l pou moutre w kijan pou sèvi avè l, ou pa t konn kijan pou sèvi avè l. Kounye a Kiki ap fouye fo bwa anndan w pou l ap moutre w kijan pou sèvi a fo bwa nan otèl an Ayiti. Se veye pou t ap veye bagay sa pou t ap di e mezanmi o se yon bagay mwen te fè alò ou t ap eseye netwaye non w oubyen ou come out in the closet like you bisexual, like everybody knows that you are. Se tèt ou pou t ap repare nan moman an la, pou t ap fokis sou videyo sa k pral soti an la, kounye a o m tande m wè ekri sou raf o ou kijan ou copyright non ti mamou, ti mamou se fout pou ou li ye, se pa pou ti gason w li ye ki mouri an. Se pa pou ti gason non ti mamoun nan ye, ou te kreye ti mamoun. Ti mamoun se yon non komen, ti mamoun pa ka copyright wi, pa ka copyright, se yon non komen li ye wi. Jevens wi, pou Jevens ti mamoun yo pa ka copyright yon bagay konsa. Yo pa rele w ti mamoun. Epi ou pa ka rele pyès moun devan leta pou ti mamoun paske ti mamoun pa nan ak nesans ou. Menm lè ou recorde as a fictitious name. Ou ka recorde yon non as a fictitious name wi. Men, moun nan pa ka fè biznis avè l, moun nan pa ka mete non, li pa ka rele yon lòt bagay. Pa egzanp, tifi pastè a, fictitious name recorde tifi pastè a. Yon moun pa ka fè yon biznis pou mete tifi pastè a shop ladan l. M ap fè w retire l, paske mwen rejistre tifi pastè a. Mwen trademark tifi pastè a, epi e mwen k fè tifi pastè a popilè. Ou te konn di pitit fi pastè a, ti fanm pastè a, pitit pastè a, ou pa t janm konn di tifi pastè a, mwen fè tifi pastè a popilè. Ok? Moun nan pa ka fin fè, moun nan pa ka fin fè mizik li ti mamoun, ou non fit ou vre, non fit ou. Foulay fit ou vre, the music fit you. Bon e moun ki mete w de, moun nan mete w sou moun, kounye a tout video se pou kraze, kounye a kraze ou kraze l la a. Bon kounye a e kounye a ou pral fè moun yo met tèt yo ansanm pi plis. Kounye a Blondie pral kite mari l? Poukisa Blondie pral kite mari l lan la a? Kounye a ou te gen vye mari w ki konn tout defo w, ki asepte w jan w ye an. Ki gason ayisyen, jan Blondie aji nan fè bòz yo, ki gason ayisyen k ap pran nan men Blondie? Tèt nou genlè pa bon. Jan gason ayisyen jalouz, jalou sa a. Yo pat gentan divòse Blondie deja? Ou gen yon mari ki kite w fè sa w vle, ou fè bòz ou vle, ou mete l okouran, li kite w fè sa w vle kounye a la, an, ou pral separe a mari w paske mari w fè menm bagay ou te fè avèk D-Perfect an Ayiti an, pran yon yuka, fimen yuka, D-Perfect te fè li, bon mwen menm m bezwen pou Blondie fache, e pou Blondie fache pou l nève, pou l moute Facebook deran dlo deran larim, pou wè si l gou. E kou pou kou bagay yo ye, èy pou èy dan pou dan, mwen m renmen kou pou kou èy pou èy dan pou dan. Ou pa ka yon blondinetè pou fache pou sa misye I fè a la. Ou pa ka yon blondinetè pou fache pou sa misye I fè. Ou pa ka fache. Ou pa ka fache. M pa di misye I pa fè, m pa di si fi an te ba l yon moso koko l pa t ap pran l, m pa konn si l pran si l pa pran, sa pa entèrese m. Men w pa ka fache pou ti bout videyo sa a k soti an. Paske Blondie fè l tou. Blondie fè l. Ok Blondie ak D-Perfect te nan yon baz an Ayiti t ap hangout menm jan misye ap hangout lan tou a D-Perfect moute avan l kanpe l pale l fè lap epi l ap fimen epi Blondie moute rale fimen fè nuaj soti nan vizaj li bagay sa fè zen sou Facebook kounye a misye Yves nan hangout on kote Miami on fanm ayisyèn ap fimen yuka li epi ankò li pase l ba misye Yves misye Yves parèt nan kamera. Oh oh. M pral fache pou sa? M pa ka fache pou sa. M pa ka fache a misye Yves pou sa. Blondie pa ka kite mari l pou sa. Unless Blondie te bezwen kite mari l deja. Unless mari l konn fè jan de aksyon sa yo deja l pa janm pale. Sa pral depan de yo menm. Kounye a yon moun gen mari w pral kite mari w ki fin pase tout mizè avè w ki konn defo w lan. Pou sa. Sof ke misye Yves ou ka hang out, ou ka fè kaka sa yo men se pa avèk fanm ayisyèn nan Lelo Haiti, nan Miami. Fè l lwen. M p ap voye pyès kaka la pou pope nwa. M p ap voye pyès kaka la. Babay. Pa gen moun ki pafè. M tande anpil blondinetèz yo k ap voye pye, k ap voye pye. You guys have to be fair. Listen, listen to me. You guys have to be fair. The video, ti bout videyo nou wè k lage a, m te gentan rele Drama maten an, Drama ban m yon ti background de videyo a. Misye Yves te Miami, yo envite l nan yon fèt, li rankontre a madanm nan la. Èske m ka di se sa l ye, se pa sa? M pa ka di plis ke sa, paske se sa Drama di m. Sa se yonn. Men sepandan, e si m vin di ok, misye Yves pa fè sa vre, se buzz, this and that, epi demen Dye vle fi an vin moutre tèks kote l t ap pale a misye Yves de bagay otreman. Se sa k fè ke m pa t la, m pa ka diskite pou misye Yves. Ke m ka kanpe m di, misye.